Etc. Tout Télé Se Plis ki gen chans konekte nan kat kwen mond lan, gwo bonjou, bonswa pou nou tout. Se toujou yon plezi pou nou la pou nou enfòme w. Non pa m, se Dalès Seneksan. Bonswa tout moun. Dosye jounalis Carel Perdant lan pran yon lòt etap. Carel ki twouve l nan sant detansyon ICE lan, ki nan Aligatò, kote ki gen anpil kayiman ki sitiye nan sid peyi a, poko gen ankenn lòt desizyon ki pran. Men nan moman n ap pale la, jounalis la ki li menm ki toujou dèyè 4 miray. Toujou nan sa ki gen a wè ak Carel Perd nan moman difisil l ap travèse, Frè Luckson zòn pa fè moun voye yon mesaj rekonfò pou li, ann tande kòman sa te ye. Men Carel Perd se Ayisyen, m vle chak Ayisyen la leve men yo anlè pou Carel Perd. Chak Ayisyen leve men yo anlè pou Carel Perd. Ya, ya, ya. Oh, mèsi anpil. Waw, gade lanmou. Kite men yo anlè. Kite men yo anlè pou Carel Perd. Wi. Prizon. Ok. Mizik sa, nou dedye l a Carel Perd. E se premye moun m te mande konsèy lè m ta pral sòti album timoun yo. E li fè plis ke inèdtan edmi ap pale avè m, ap ban m konsèy. DJ, mizik sa, e pou Carel Perd. Lage l pou mwen souple! Epi nan peyi Dayiti, 3 gwo M nan sektè evanjelik lan rive mete tèt yo ansanm. Nou vle pale de Marco, Muscadin epi Mackenson. 3 pwofèt sa yo ki deside reyini ansanm devan yon foul moun, pran lapawòl daprè yo menm, se nan lapè n ap kapab retire Ayiti nan sa l ye la. Yon dosye n ap swiv de prè e de lwen. Dosye imigrasyon nan Sendomeng toujou ap bay anpil pwoblèm. N ap raple nan moman fèt ajan DGM yo kontinye ap opere. Las Americas, Duarte, Los Minas, Los Alcarrizos, Pintura pou n site zòn sa yo sèlman. Daprè korespondan nou Oberson Desrosiers ki t ap siyonnen lari a, se toujou nan kache Ayisyen ap viv an Repiblik Dominikèn. Epi nan sant operasyon ijans lan rapòte 11 lanmò koze pa aksidan trafik pandan premyè faz operasyon Nwèl la. Daprè bilten konsolide enstitisyon an, 118 aksidan te anrejistre sou gran wout, wout ak avni nan tout peyi a pandan peryòd sa. Rapò a mete aksan tou se motosiklèt ki enplike majorite aksidan yo. Sa prezante 94 pousan nan aksidan yo se moto ki fè yo. Lòt ensidan yo se machin, kamyonèt ak pyeton. Sou 11 lanmò konfime yo, Sant Operasyon Ijans lan presize 5 rive nan perimèt sekirite wout la epi 6 deyò perimèt la. Motosiklèt se 6 lanmò, machin 4 ak pyeton yo se youn. Sa k pase sou wout Autovía del Este La Romana ansanm ak pwen kritik nan zòn Aswa, San Cristobal ak San Pedro de Macorís. N ap kontinye pou n di yon lòt bò yo anrejistre nan Villa Altagracia, Salcedo, Jarabacoa, Bonao ak sou gran wout Higüey nan Otrabanda. Malgre kantite viktim yo, ajans lan mete aksan sou yon estatistik pozitif nan rapò li a. Kantite moun ki mouri pandan premye faz operasyon sa a diminye de 8 pousan konpare ak menm peryòd ane pase a. Lè nou konpare chif sa yo menm peryòd ane pase a, li klè ke efò prevansyon yo reyisi diminye kantite moun ki te mouri sou wout lan. Malgre yo rapòte 14 aksidan anplis ane pase, kantite moun ki te mouri yo diminye sòti nan 12 pou rive nan 11. Rapò konsolide a detaye ke motosiklèt yo kontinye pi gwo faktè risk nan koze aksidan. Yo fè konnen nan 94 sou 118 aksidan yo anrejistre, ou jwenn plis moun ki mouri sou moto. Yon konklizyon enpòtan pou otorite yo, se dimansyon operasyon an. Sou 11 lanmò konfime yo, 5 te fèt andedan perimèt sekirite a, espesyalman sou Autovía del Este La Romana ak nan pwen kritik nan Azua, San Cristóbal ak San Pedro de Macorís. 6 te fèt deyò perimèt la, yo te rapòte yo nan vil Villa Altagracia, Salcedo, Jarabacoa, Bonao, ak sou gran wout Higüey La Otra Banda. Sèvis Sant Nasyonal la, Sant Operasyon Ijans lan, mete aksan sou rediksyon 38 pousan nan anpwazònman alkòl nan mitan minè kòm rezilta ki pi pozitif la, ebyen, ki te desann sòti nan 21 ka an 2014 pou rive nan 13 pandan peryòd fèt sa a. Sa sijere yon ogmantasyon nan sipèvizyon paran yo ak yon gwo efikasite nan kanpay sansibilizasyon yo. Pandan premyè faz sa a, Ajans repons ijans yo bay 17 6700 sèvis asistans, sa ki te depase kapasite operasyonèl ane avan an epi ki ranfòse sekirite sitwayen k ap vwayaje nan tout peyi a. Gwo pousantaj aksidan wout nan Repiblik Dominikèn nan pa koze pa yon sèl faktè, men se pito konbinezon koz estriktirèl, kiltirèl ak konpòtemantal. Dapre òganizasyon entènasyonal tankou OMS, peyi a souvan klase pami pi wo nan mond lan pou lanmò trafik pa rapò ak popilasyon li. Motosiklèt yo enplike nan majorite aksidan yo, plis pase 70 pousan nan anpil ka. Anpil chofè pa mete kas oswa itilize kas ki ka satisfè estanda sekirite yo. Vwala se pwen sa yo ak divès lòt nou te rive devlope pou ou. Deja nou ba w randevou pou yon lòt sòti. Non pa m se Dalès Selexan. Bonswa tout moun.